Revandikasyon pèp la, pèp la te di, men kisa pou Leta te fè pou li, Leta pa t fè l. Ebyen jodi a, pèp la chwazi, pèp la leve kanpe pou ranplase Ariel Henry. Menm lè Ariel pa t gen yon manda, paske depi 7 fevriye, li te bay tèt li anndan yon akò, li te bay tèt li anndan yon akò tèt anba. Jodi a, pèp la pran responsablite l. Nan responsablite pèp la, nou menm nan platfòm politik JTT, nou pote 3 pren anndan batay sa a. 3 pren nou pote a, premye pren nou pote, nan gouvènman sa k pral moute la pou jodi a la a, nou pa nan afè ansyen minis ak minis ki la deja. Nou pa nan afè ansyen meri, ansyen majistra, ajan enterimè menm. Tout ajan enterimè tonbe depi jodi a. Minis, direktè jeneral tout tonbe. Ebyen gouvènman pral fòme avèk de moun ki renmen Ayiti, ki vle peyi a chanje pou ale kote pou l ale. Sa se premye pwopozisyon ke nou fè. Dezyèm pozisyon nou fè, nou antre nan sa k rele w dezameman an. Kòm se te Ariel ak akolit li yo ki te mete zam nan lari, ebyen nou menm se peyi n ap fè, se peyi n ap konstwi, ebyen n ap met dezameman, kote ke chak nèg ki gen zam ap pot zam yo vini, pèmèt Leta li menm li pran responsablite l, li ba chak moun sa yo on kòb, epi chak mwa, si sòlda, moun yo rele sòlda yo, Leta pral ba yo manje, pral ba yo on sak diri, on sak pwa, on galon lwil, 10 000 goud pou pi piti, sa se sa nou pwopoze, li ka plis. Men kòm nou se yon Leta k ap vin travay sosyal, n ap swiv li pou n wè. Otomatikman, lè sa a, nou konnen zam p ap chante ankò nan peyi a. Twazyèm sa nou pwopoze, se sa k rele w, se sa k rele w kanpe yon ekip ki pou òganize referandòm ki pral fè sa k rele w pale nan konstitisyon. Konstitisyon nou vle pale a, se yon konstitisyon kote nou pral genyen dè atik kont menm moun ki prezidan, moun ki senatè, depite, paske depi se anba sèlman nou mete atik pou yo, si yo vòlè, si yo kase kès leta, moun sa yo pa ka jije a, sa fini. Kesyon anndan atik la, se premye minis lan ki chèf gouvènman an, se li sèlman ki ka koupe rache, prezidan pa kapab la, p ap gen bagay konsa. Ebyen nou pwopoze yo, n espere gouvènman k pral moute jodi a la a ap pran responsablite l, pèmèt pou n gen yon Ayiti pwospè, yon Ayiti pèp la ap tann pou l viv. Èske sa vle di gon akò ki deja ranplase PM nan? Si gon akò, kòman akò sa? Antanke jounalis, nou gentan wè akò a deja. Kòman l rele? Akò sa a, se yon akò ki laj laj, se yon akò kote ke pèp la di li bouke avèk kriminèl gang fatra k rele Ariel la, pèmèt jodi a yo vin pot siyati yo, epi nan kèlke è konsa, epi pou yo akonpanye nouvo gouvènman an. Èske w panse l fasil pou w pral pran yon sòlda, selon pwopozisyon w lan, ki nan baz Babekyou, ou pral ba l yon ti sak diri kòm èv sosyal? Kòm se pwopozisyon pa w la nan nouvo akò a. Nou p ap pale de pèsòn non. Nou p ap nonmen non Babekyou. Yon sòlda ki gen yon galil nan men l, èske w panse li toutafè nòmal ou pral sosyalize l avèk ti sak diri? Antanke jounalis, ou gentan reponn kesyon an. On sòlda, on sòlda rete on sòlda, on chèf rete on chèf. Yon sòlda, konbyen kòb yon sòlda travay? On sòlda ta renmen lib. Yon sòlda ta renmen dòmi lakay li. Galil la pa pou sòlda ou byen di. Se yon sòlda. Se yon sòlda. Zam ki nan men sòlda a, se yon chèf ki ba li l. Chèf ki ba li l la, menm lè l te fè whatever sa l fè a, se pa sou lòd li e se pa li menm ki chèf tèt li. E l pa gen yon gwo kòb ke l touche. Se tout rezon sa ki fè ke sòlda gon fason jere sòlda. Bon m p ap di sòlda. Se de militan fistre, de jenn gason grangou, de jenn gason yo touye Jovenel pou 10 goud sou yon gaz, Ariel met 150 dola sou gaz la. Se yon de jenn gason kote ke olye Ariel envesti ba yo, li prefere pran tout pwogram sosyal FAES avèk Rosmila peti chat, peti fren. N ap arete Rosmila. Ariel deja ranplase la, kiyès ki pral ranplase la? Nou pral tande l talè la. Nan kèlke è konsa, nou pral konn tout bagay. Mèsi. Se yon jounen selèb. E sepandan m panse ke reyalizasyon sa a ki fèt la, se nan kad yon sansibilizasyon e n ap pwofite voye yon ayibobo bay tout moun ki pote solidarite yo nan batay la. De mèm tou, nou pa ka inyore nèg a zam yo tou. Paske jan Ariel kanpe la, se de repons li konn ba nou lè nou nan mobilizasyon, lè nou fè manifestasyon, li voye pou ba nou gaz, pou ba nou bal, arete nou. Sepandan, jodi a, nou panse ke menm atravè anvan nou te pran endepandans, se te inyon dè nwa e dè milat. Nou pa vle pèsonn moun ap fè ipokrizi pou n di jodi a la, se sèl mobilizasyon ki ranvèse Ariel. Menm si Ariel nan kanpe lwen, men fò n voye ayibobo tou ba nèg ki pran zam yo pou goumen kont Ariel.